E lè w vin la, vin li pa pou gradye, bigot. Chè lanmèd tande. Ou gradye, ou gradye. Ki mele mouda moun, sa k fè w mal, sa k pa fè w mal. We don't wanna be parent. We become parent because ti tèt pijon nou mete nou nan cho. Pa gen pèsòn gason o mond ki bezwen paran ni mesye marye. Men nou vin paran, nou vin mesye marye nan bay zozo. E paran pa gon GPS, paran pa gon map. Kòmsi men kòman m dwe leve timoun nan, men kòman timoun nan dwe leve, men sa m dwe fè. Nou bay le peu que nou kapab. Pa vin radote la. Si sa yon pa gen, ou gradye, ou gradye. Nou bravo, bravo, bravo. Amen. Ou gradye, ou gradye. Mwen menm mwen te la, wi. Papa w te konn leve w tankou yon prensès, men chanm ou, plen jwèt, plen bagay. En kou w kòmanse granmoun, ou kòmanse nan pran bagay ti gason ap pase lang nan fant bondè w, ou dous. Ou pa tande papa, papa depwograme tou. Kòman, e pa, nou pa paran nou menm? Ani nou pral fè sik, nou pral fè tansyon, nou pral fè brak pou nou. Tropicana di w lavi kòmanse a 40 an, wi. An m ba w chemen ladwati, m di w men kisa pou swiv, epi ti bòbòt ou, ou pa ka tande m, ti bòbòt ou ap grate w. Fò w al nan kolèj al plumen, al bay vakabon de trip ou. W al nan Ralph, w al pa, w al imilye m, w al pale m mal, w al bay yon kit manti sou mwen, and then, an kalite de paran, sa p ap fè m mal. M te leve timoun pou yo te vin imilye m sou rezo sosyo. Ou fin fè erè w, m konprann, ok papa, I'm sorry for the mistake. I graduated January 27, that's it. W ap di please. Met fout foto w sou Facebook, dabò w grenn chè, si nou vle, si bouda nou vle. Mwen menm vè repwòch w ap nou konn GPS. Se sa fè m di nou timoun Etazini ti bèt yo ki engra. Lè n ap chill avè yo, lè n ap viv avè yo, mwen rale zòrèy yo, fout yo doum gaz. Ou gen pou wè kèk pwogramasyon manman an wi. Paske manman bò isit, depi nèg la pa avè yo, y ap di yo, y ap di timoun nan tout move bagay ke papa l fè. Yo pap janm di men sa w bon w te konn fè. Yo fout pwograme timoun nan nan mouda w. M pa gen pwoblèm avè w non poste foto w. Ou poste foto w gradye, nou happy, you graduate. Bravo. Timoun bòy se bèt yo ki engra. W ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Tonnè kraze m, jou w ap kaka nan daypè a, pa gen youn k ap vin wè w nan emergency room nan. Laplanta se papa w l ap toujou renmen w. Li pa ka rayi w. Li pa ka rayi w. Bon, bon, pitit li w ye. Se yon pwojè w ye wi. Mimi Laplanta, tu étais un projet wi. Yo di un projet oubyen une projette? Yon pwojè w te ye. Lè w ap leve pitit, ou se sèl ti pitit ki fè tout moun jalouz wi sou Facebook. Ou konn pou ki rezon? Papa w give you everything. M t ap gad chanm ou. Chanm ou gen tout game unit, ti tèt kabann ou, bagay princess, bagay nan zye papa w w ap toujou ret yon ti princess, menm lè w gen 40 ans. Mwen menm m desann New York m al wè Tracy avan yè la wi Tracy di m pote l m ap eseye leve Tracy gon zo nan do m ki fè klouk m di Tracy eyy Faride pa vin nan menm sa e pa menm ti Tracy m te konn So of course lavi gason ayisyen pa janm fasil Lavi ayisyen an èl menm yo pa janm fasil Paske 1 nou pa t planifye pou nou paran. Men nou vin paran paske yon move kout bwa nou voye epi nou kreye yon kaka. Nou kreye yon ti satan oubyen nou kreye yon bagay. Sometimes ou ta anvi pran responsablite bagay ou kreye a wi men non, twòp konplisite. Se sa a m vin learn from lavi, from tout lè m ap viv la. Ou konprann? Ou ta ka kenbe pwomès ou sometime wi men twòp konplisite. Ou vin oblije di, you know what, ban m pran kout kleren tande bay Jezi te sou lè l t ap fè movie a. Lavi ayisyen konn dous. Lavi gason ayisyen konn dous. Men mwen menm la m sou rezo a lè w wè lavi m dous. Mawon bòbòt tout lòt bòbòt yo ap tire wòch deyò. Kòmsi se sèl mwen k genyen kòm gason. Yo nan mouda m maten midi e swa. Sa vle touye m. Sa di si l pa anba rad li, l ap touye l. Si l pa anba rad li, se pou l mouri. Kisa m te fè lemond ki mal? M just leve rad yo m ba yo zozo. Yo dous yo vle ke bwa a ret nan mouda yo. E se sèl bwa m gen. Kot èske se sèl bwa ka nan mouda tout moun? Ti pitit m apresye sa ou kenbe santiman ou fè figi w di lè w gradye. Bon mwen menm mwen wè gradyasyon m eple gradyasyon, gradyasyon pa pase sou chemen m. M rive lekòl la m fè w kòlè, m kite lekòl la. Ey si m al lekòl gon seri de moun ki pap manje, si m al lekòl gon seri de bagay ki pap fèt. Nou kontan w gradye, men mwen menm m pa janm pataje timoun k ap met paran yo aleprèv non, I don't deal with that shit. Peu importe sa paran w te ka fè w. But you need to understand as a parent, nou gen limit tou. Nou pa Jezi de Nazareth. Nou pa ka fè tout mirak. Mwen menm kisa m te ka fè an kalite de paran? Lè m renmen a manman Tracy, m di manman Tracy, ann fè Tracy lòt bò. Paske m pa renmen pye kokoye a nan paspò a. Paske jan m wè pye kokoye a ap fè la, m pa renmen atitid pye kokoye a. M ap ret san manje, m gon ti kòb la m touche nan Sojesòl, m ap ba ou l monte isit vin ban m on èg nan paspò a. Paske m wè lè gen èg la gen food stamp. Lè gen èg la gen lekòl gratis. Lè gen èg la gen seksyonit. Lè gen èg la gen entènèt. Lè gen èg la gen laptop. Lè gen èg la gen devwa. M ret san manje, m di manman Tracy, men 20 000 dola monte Etazini pouse yon timoun. Epi nou menm an kalite de granmoun, n a goumen pou tèt nou. That's why nou vini nou pouse Tracy la, aprè yon sèten nonm dane, m kite Ayiti, manman w kite Ayiti, yo vin fè w la. Men pa bliye an kalite de paran nou gen limit, nou pa rich. Nou just ba w sa ke nou ka afford. Manman m se t on abitan k sot Jeremi, ki pa t twò fò lekòl, ki pa t fè gwo etid lekòl. Mwen m se timoun ki pran baton anpil. Anvan m resi vin moun sa w wè m ye la, paske manman m, kay manman m se tankou se yon kan militè. Chak moun gon travay pou fè w pa fè doub gaz, kalòt zorey. Epi manman m tou pa t, e t on mal bourik ki pa t jwe. Manman m, m gen enpresyon manman m t on masisi, paske Manman m nou lave veso a ou pa lave l wap pran yon kalòt ant le wè e le tande e la mâchoire du visage. Epi zòrèy w ap fè w tankou ansyen telefòn teleko yo. Piiiii Yo rele w lendi ou tande vandredi. Manman m pat nan kaka ankenn vakabon. Manman m fè pitit pou 3 papa diferan. Manman m fè 5 pitit. Mwen m se dènye gason men se mwen k pran plis baton. Paske mwen di nou sa chak jou. Mwen te gen gran frè m kòm egzanp mwen ki se Stanley Pierre, yon nèg mwen renmen anpil. Stanley Pierre se te le Jésus de la famille. Jésus de la famille an le poukwa? Li toujou gon liv nan men l. Mwen depi m wè liv la tèt mwen cho m di chèt Jezi m pa di. Lekòl se bagay m pi rayi. Paske since day one mwen konnen motherfucker sa yo m ap aprann nan liv la m pa pral wè chawony sa yo nan lavi a. Ki sa k fè m te rayi lekòl? Motherfucker sa a ki rele w Sidus Cosidus, Rasin Kare, FDX. M te konnen since day one. M pa pral wè motherfucker sa yo nan teyorèm lavi a. M di shit, why? Why y ap fè m aprann motherfucker sa yo? Kote yo rete? Kiyès ki fanmi yo? E poukisa m oblije aprann yo si m pa pral, si m pa pral itilize yo? This is the mentality that I have since day one. Since back home. E sa fè m se sèl nèg ki pa di w m gen 13 diplòm. Non, non, m pa, m pa, I don't waste my time. M se yon moun tan m tèlman precious e valuable, I don't waste my time. Men m renmen m ap renmen depi lè m ap renmen an m di w m ap renmen avè w pou manje wi. Jou w pa gen manje m kite w, m al di yon lòt moun ki gen restoran. M sincère, je suis un homme honnête. M ap renmen avè w pou kòb, wè le jou w pa gen kòb, pa m jete m al chèche yon lòt ki gen kòb. Because je suis honnête. E se pwoblèm sa lemond gen a onètete m. Lemond panse m se yon move moun, m pa yon move moun, je suis sincère. Ou te gen logarit vre, kot chawony yo rele logarit la? M pa wè eksponansyèl. Now, I don't like wasting my time. Menm nan mizik. M te fè yon mizik tèt anba, yon mizik tèt pa dwat, yo rele w veye sida nan yon gwoup m te gen ki rele Monastra. Bro, lè m fè mizik la, m wè se nan men Jeff kouzen m m al prete rad, Frantz m prete rad, tout moun m prete rad, rad ap fè swag, fin anraje la, ou konprann? Rad yo m gen espas ladan yo pou m fè lago, tankou ansyen Don Kato nan I Love You Ann nan. I be like, you know what, I'm not gonna waste my time. Kote rap fè, kòm mwen te fè mizik la, rap pa t okouran. Kote rap fè m pa pase la, m wè rap wi, men m pa pase nan zòd mesye a. Paske rap pa renmen m, rap pa ale avè m. I don't like wasting my time. And that's why, tip de moun mwen ye a, gen anpil moun ki panse m se yon motherfucker. M pa yon motherfucker. I like dealing with contract. Wè nan anbasad la, lè y ap ban m djòb la, yo di m w ap vin la chak swa, vin fè jeran modèn. Kanpe nan lakou a pou demen a 7 è. Mwen pran l. M kanpe nan lakou a demen a 7 è. Epi samdi, 7 è di maten, kòb mwen tonbe sou bèk akawont mwen. Mwen rete nan djòb la, m fè 7 an. Kou m pa ka pran lòd ankò, mwen jete m. M se yon moun ki sensè e onèt. I like dealing with the contract. That's why nenpòt vigil ka deranje m. Depi w se yon moun ki leve a prensip, nenpòt vigil ki pa gen prensip ap deranje w. E se sa k fucked up nan lavi a. With that being said, Mimi Laplante, n apresye ke w gradye. N apresye w apology, ou fè apology devan papa w, that's okay. But remember we don't plan to be parents, but we became parents because nou kite kò nou mennen nou. Vagabon, vagabon ap souse ti pwent tete nou devan nou, di nou bay zozo epi nou kreye yon timoun. Kòm nou nan bon peyi, nou pa ka kouri kite timoun nan. Nou konfòme nou, nou take care, but nou take care à la mesure de sa nou ka afford. Nou pa ka afford yon seri de bagay, paske sa m pa ka afford la, m pa ka pwomèt ou li. E gason nou ye, yes, of course, nou bay manti. That's why the last time I have a conversation with Tracy, I said, yes, I lying to you, just I lying to your mom. Wi, Tracy, m ba w manti, menm jan m bay manman w manti. Oh, papa, what do you say that? I say, yes. M te toujou di manman w m ap toujou avè l pou le tan e letènite. M ba Jezi gad gwosè pwomès m ap fè. And de nos jours, m ap viv Etazini, manman w on bò, mwen on bò, Tracy on bò. Do you think I was planning to be like this? Tracy, do you think I was planning to be like this? Non. Se lavi a. Lavi a ki mete m nan sitiyasyon m ye la. Gen de sitiyasyon ou oblije fight over it. Gen de sitiyasyon ou oblije, ou oblije like sometimes you swallow your pride pou w siviv. Men se pa paske m mechan. Men se pa paske m pa renmen pitit mwen. Men se sèlman paske lavi a gen de konsekans. Gen de libète ou pran ki pa mache san konsekans. Libète pa mache san konsekans. Manman w te pran libète lè m t ap monte Etazini paske se swa m te mouri èbo anba, yo tiye m tankou 5 polisye sa yo. Paske m se yon nèg ki show off, ki sou moun, k ap lote moun. Se swa yo te tiye m an Ayiti tankou 5 polisye sa yo, manman m t ap kriye, lè sa m t ap pèdi. Oubyen m vin mouri la a nan bilo zewo a. Bon, mwen prefere 50 mil fwa mouri nan bilo zewo a ke m mouri èbo. Paske si m mouri èbo, manman m ap kriye, men si m mouri bilo zewo la, Leta a degaje yo, paske la a se yon peyi ki endistriyalize, se yon peyi, m se yon sitizen ke lè w vle l ou non, li mèt sa food stamp y ap fè antèman mwen. Paske blan an toujou plenn for me some shit. So this is it. Anpil nan nou, nou pa t plenn pou n te tekè pitit nou konsa. Pou n te viv a pitit nou konsa. Men lavi frape nou. Sa vin rann ke n oblije fè ce qu'on appelle yon mea culpa. Sometime w oblije koube. Men se pa paske w vle, se pa paske li bon pou ou. Paske, 1, nou se des Haïtiens. Nou se de moun ki onèt, ki sansib. Nou toujou vle le meilleur de tout sa nou renmen. Men, sometimes, lavi frape w a yon seri de kou. Ou oblije swallow your pride, gran frè. And then ou vin jan de papa sa w ye a. So ti cheri, byenveni nan lavi, al fè dòb ou. M konprann ou padone papa w. Rele l nan telefòn, di l I'm sorry, send some gift. M panse avèk le tan oubyen on jou ankò papa w ap padone w. Yes, sa w te fè a kou a di because nou pa t kreye timoun pou timoun vin kanpe anfas nou. Byen ke pwovèb la di w lè w montre makak voye wòch, premye moun pou l kase tèt pou l eseye wòch la se ou menm. Men nou pa t plan pou nou te fè sa. So with that being said, ti cheri, byenvni nan lavi. Remember, yon papa, yon paran toujou renmen w no matter what kaka w fè. Se tou kòm relasyon nou genyen avèk Letènèl. No matter what malpwòpte nou fè, Letènèl toujou padone nou. Paske 1, ou se pitit papa w, ou se pwojè papa w. Papa w p ap janm pa padone w, menm lè l montre w li pa sou sa. But se gason li, kou a te di. Paske lè w ale nan raj, 5000 moun ap gade w, w ap denigre papa w, w ap di papa w te vle fè w kouche a nèg HMI, te vle. I know it's a lie, I know it's a lie, I know the big fucking lie, I know. But ou te fè l, kou a te di. Men apre sa te pran w tan pou reflechi, pou di, oh, you know what, my dad don't deserve that shit. And then ou vin repran men w. E sa k fè Bondye beni w, wi. E m p ap janm padone motherfucker sa yo rele Ralph la. Men gen nèg k ap met pitit anfas manman, fè kaka nan yon kominote. M pa gen ankenn pwoblèm avè l, but li enjoy, paske bon, sometimes se konsa l ye. Depi w pa byen an swa, ou pa ka wè byen nan moun. And this is life. Depi w pa byen an swa, ou pa ka wè byen nan moun. Paske pou w wè byen nan moun, fò w byen nan ou. So kou a te di, li te fucked up, menm mwen menm m pran imilyasyon, mwen kriye tou. M te fache, paske mwen te di ke si mwen menm, yon pitit mwen ta fè m sa, ba l desann Ayiti, m fè yon semèn, ba l jere m, limen 27 lanp nan bouda w, m pral soufle ton state trooper oubyen monte sou highway a 100 kilòt epi yon kamyon pase sou m, pa nan kaka mwen menm. E sa k fè m toujou ap ri. Rezon k fè m toujou ap ri, se paske lè m nève, m kriyèl. Lè m nève, m fucked up. I don't give a fuck who the hell you think you are. But when I'm mad, I'm mad. M ap kraze, m ap brize. Lwa moudong mwen ap monte. Depi lwa moudong mwen ap monte, m ap kole dan, m ap mòde, m ap dechire, m ap fè tout kaka. That's why. Ou wè nan tanperaman ke m gen sou rezo sosyo, m se yon chen anraje. E m ap di w sa tout senserite, si tèt mwen te dwat, moun Facebook fè m fou deja. Konprann lojik la. Y ap fè m pa pran kaka nan men ankenn moun. Ba kè yon fanm m te marye avè w, monte Facebook la, lè w vin downgrade mwen, m ap plen langyèt ou. Men se si m pa fè l, ou pa gen dwa fè l. E pa pè m pè w. Si m pa pyeje w, ou pa gen dwa pyeje m. Paske la Amerika se kote moun yo engra, yo ensansib. Moun yo pa moun. Paske 1, sitou pou Ayisyen ki sot Ayiti ki vin travay la yo. Depi moun nan ka fè yon ti dòbo, li ka manyen yon monnen, li panse li all that.